Gen anpil traktasyon k ap fèt ki vle moutre nou ke Mikaben pa mouri pa arè kadyak, se manje Anialèt manje l, gen lòt ki di se kriz kadyak. Sepandan, kò Mikaben toujou nan men lajistis fransèz, y ap fè otopsi, medsen lejis ap fè otopsi pou yo kapab wè kisa ki alabaz de lanmò sibit on atis, on lejann tankou Mikaben. E m menm tande yon bòkò, yon ougan ki di konsa kriz kadyak moun nan ap bat, arè kadyak je dirais, moun nan ap bat. Paske m pa vle nou konfonn kriz kadyak avèk arè kadyak. Arè kadyak la li pli grav ke kriz kadyak la. Kriz kadyak la moun nan gen anviwon 60 pousan chans pou l viv. Sepandan arè kadyak la, reyanimasyon torasik, reyanimasyon kadyak ou pral fè pou li apati de masaj torasik la, se 20 pousan chans li gen pou viv sèlman. Donk, yon moun ki fè yon arè kadyak, li gen plis chans pou l mouri ke yon moun ki fè yon kriz kadyak. Donk, pou m retounen sou sa bòkò a te di a, lè bòkò a di konsa, lè Mikaben tonbe a, si se te arè kadyak, li t ap bat. Jamè! Li pa ineliktableman, li pa enperativman dwe sa. Paske lè yon moun fè yon arè kadyak, li kapab konsyan, konsa tou, li kapab enkonsyan. Si moun nan konsyan, li gen chans pou l viv, anpil chans pou l viv. Ou pral jis fè masaj torasik pou li, epi konsa ou rele sistèm dirjans, anbilans pou vin pran moun nan pou ba l swen ke ka l nesesite. Sa a se si moun nan konsyan. Si moun nan pa konsyan, se avan ke sistèm dirjans lan vini. E fòk li vini nan yon tan rekò pou moun nan pa pèdi lavi l. Se masaj torasik w ap fè pou jistan sistèm dirjans lan parèt wi. Carel fè yon pòs li di li te santi, li te wè e kòmsi pwatrin Mikaben t ap bat. Se la ke moun yo kontan, yo di l revini. E poutan se t on fos alèt. Donk m pa vle pèsòn antre nan yon dinamik de fuit en avant pou n ap di Mikaben men kisa k touye l, Mikaben men kisa, men kisa, men kisa. E mwen menm, pwobableman ou menm ki ap gade videyo sa, ou gen dwa pa eseye reflechi pou wè ki aspè videyo lè Mikaben tonbe a ba ou. Paske gon bagay ki ekstrèmeman enpòtan fò n konnen l. 1, Mikaben te fatige anpil. Fatig. Surmenaj. Pa dòmi. Pa manje byen. Feblès vin akonpanye avè l. Eksè enkomansirab. Eksè enkomansirab la sa l ye? Ou santi w pa byen, men ou vle aske cho a soti san fot. Ou fè yon efò ke tèt ou, an kèlke sòt, ou pa t dwe fè l. Ou pa gen fòs pou w fè l, men w fè efò a kanmenm. Vin mele avèk emosyon pozitiv ke Mikaben resevwa, 17 mil moun ap jwe, donk, ou konprann. E m ap gade yon videyo, ou santi Mikaben pa byen. Gon kote li desann mach la, e lè l ap remonte mach la, e la Mikaben tonbe. Donk, mezanmi, sispann fè fuit an avan ke n ap fè a. Sispann nan dinamik e pou fè buzz avèk lanmò Mikaben. Paske se yon lejand ki pati an fime, se yon atis, se yon mizisyen, se yon pwodusè, se yon òm m kapab di ki fè èv ki vay nan mizik ayisyèn nan. Donk, yon moun ki antre nan yon dinamik pou fè buzz, pou ka fè views, li pa bon mezanmi.